bon. Pwoblèm nan m ap voye remèd la, li pase m pase m. Nice, nou bezwen imaj sa pou nou konplete epizòd lan. Sa w ap fè Christine la. Ou pa pa malad, depi lè m rekonèt ou malad ou menm. Non, medikaman m ap dòmi kase vant mwen. Ah, ou nan bòl, ou nan bòl grès. Kèl ok, Tizo? Kèl ok? Ann ale, ann ale. Karaktè langaj. Kèl ok, men. Non, pa pale. Aksyon! Kisa w di m nan matant? Ou fè m sezi. Epi manman m di m son bagay l al dèyè wi, epi l gentan ateri lakay ou a. Franchman manman m p ap kite. Bon m yon lòt ankò, se sa ye menm. Menm nan. Ou pa E sa sèlman w di a. Se sa, se sa m bezwen nan men w wi. Se sa w di a e sa, pi moute vwa a sèlman pi vrèman. Non li bon, son ap pase, ban mwen pi bon toujou. Ok. Plan jeneral li ye, plan jeneral. An nou di plan jeneral. Ok, menm bagay. Manman m pap chanje tande. Karaktè langaj. Kisa w di m la matant? Menm bagay. Ou mèt redi l ankò pi bèl. Avèk menm karaktè a. Aksyon! Kisa w di m la matant? Ou fè m sezi. An manman m di m l al dèyè yon bagay epi l gentan ateri lakay ou a? Franchman manman m pap chanje. Epi tou pa pale a manman m pou di pitit la e pitit ou li ye, se ou k pou regle bagay sa, bagay sa li pa ka fouye tèt li ladan. La bon bagay. An se menm. Li a mwen k pral reponn ou. Ou konnen e lanmou an kap fatige li. Lè li te mwen li pap ka ale. Ok. Si. Ok. Pitit fi m nan m pale a manman w. Mwen di l non. Ok mwen di l non. Moun pa akize moun konsa. Manman w di wi! Fòk mwen reyaji. Ok. Mwen pale a manman w mwen di l sa. Ok mwen pale a manman w mwen di l moun pa akize moun konsa. Ok. M konnen w, m konnen w ap gen repons ou.